Bonjou mezanmi, ke Bondye beni tout moun k ap tande emisyon sa, ke li vin pou beni nou tout, pou chak moun vini pou genyen nan yon fason plen, nan yon fason plen prezans li. Jezi te di konsa nan levanjil Jan chapit 10 epi vèsè 10, Mwen menm, mwen vin pou moun ka gen lavi, epi pou yo genyen l an kantite. Se konsa, lè yon moun ki k ap itilize lafwa santimantal, lafwa nan emosyon, lafwa ki moun sa yo bezwen santi kèk bagay. Lafwa, lafwa nan lachè, lafwa san konpreyansyon, lafwa kè, lafwa twonpe, lafwa nan kè nou, sa se yon lafwa nan santiman. Plizyè moun sa yo ap pran desizyon trè vit. Epi pou moun sa yo, tout bagay bezwen se trè vit. Moun sa yo fè yon lapriyè, e moun sa yo vle ke Bondye vini pou reponn alè. Paske si Bondye pa p reponn nan alè, moun sa yo gen doute. Sa se moun sa yo ki gen yon kalite lafwa atravè santiman, lafwa twonpè. Lè sa a, moun sa yo fè lekti sou pawòl Bondye, pawòl Bondye ki pwòp Senyè Jezi Kris te di. Jezi te di nan levanjil Jan chapit 10 epi vèsè 10, li te di konsa, lè vòlè a vini, se vòlò li vin vòlò, se touye li vin touye, se detwi l vin detwi. Se sa se li vin fè. Mwen menm, mwen vin pou moun ka gen lavi epi pou yo genyen l an kantite. Mezanmi, Jezi pa t kapab, pa t kapab pale konsa. Paske sèlman pou Jezi bay kèk pwomès, deja se nan kantite. Men Jezi te pale ke li te vini pou pote lavi nou, epi yon lavi an kantite. Men plizyè moun ap panse ke vèsè sa a ap di ke se plizyè bagay materyèl. Sa se moun k ap itilize lafwa nan emosyon k ap panse konsa, ke vèsè sa a pale sitou sou bagay materyèl. Men, nan lòt bò, nou bezwen evalye sou lafwa entelijan. Lafwa entelijan, se lafwa sinatirèl. Se lafwa ki n ap itilize rezon nou, lafwa ki n ap panse, ki n ap evalye, ki n ap medite sou pawòl Bondye. Konprann, sa se lafwa ki n ap mete nan evidans, n ap mete nan pratik tout bagay, tout relijyon, tout relijyon, an jeneralman, ap itilize lafwa santimantal, paske yo ap fè lòt moun kwè sou tout santiman ki kè yo genyen. E poutan, pawòl Bondye, pawòl Bondye di, ap anseye nou, ki nou bezwen itilize yon lafwa entelijan. W ap sonje lè n ap di tout bagay ki Jezi te di, ki nonm ki itilize lespri ap bati kay ou sou wòch. Lè sa a ap vini pwoblèm, pwoblèm ap vini frape kont kay, men kay pa tonbe paske yo, li te bati kay li sou wòch. Moun sa yo ap itilize lafwa ak entelijan, ak sajès. Paske gason sa a te deside bati kay li nan wòch, epi pa t bati sou sab. Paske sab se yon bagay fèb. Sa vle di ke moun sa a ap panse. Se konsa moun sa a bati lavi l sou wòch, sou pawòl Bondye, ki se pwòp Senyè Jezi Kris. Lè Bondye ap pale konsa, tout moun ki gen zòrèy pou tande, tande tout bagay ki Sentespri ap di. Sa vle di, zòrèy espirityèl. Lè yon moun itilize lafwa ki vini akòz moun sa yo tande pawòl Bondye a, se konsa moun sa yo ap mache nan yon fòs, E moun sa yo ap konsève tout lavni, tout etènite, selon pawòl Bondye. Kalite lafwa konsa k ap fè nou genyen yon lavi an kantite. Lè sa ou kapab di m, petèt w ap di m, Evèk, mwen deja konprann tout bagay sa yo. M ap pèsevere lavi m nan lafwa entelijan. Lafwa, lafwa nan wòch. Dakò. Si ou ap fè konsa, li evidan ki ou deja genyen, ou deja genyen. Konprann, omwens, nan teyori, ou deja genyen richès sou lavi an kantite ki Jezi deja pwomèt. Paske, Anvan nou genyen richès, richès fizikman, premyèman, Bondye ban nou richès anndan tèt nou. Paske se pa posib ou genyen richès deyò lavi w, epi anndan lavi w, nan sou lavi w espirityèl, ou se yon mizerab. Paske lè yon moun gen richès fizikman, Epi anndan tèt li yo, moun sa yo se mizerab, tout bagay pral fini. Tout richès pral fini apre moun sa yo mouri. Tout bagay sa yo pral fini apre moun sa yo mouri, enkli lavi moun sa yo. Men, lè yon moun ap bati lavi l sou pawòl Bondye, moun sa yo gen richès anndan tèt li yo. Sa se richès ki Bondye ap pwomèt, lavi ak an kantite. Lavi an kantite. Lè yon moun gen richès ladan l yo, se konsa Bondye kapab ba yo kondisyon fizikman, sa vle di deyò lavi l yo, kondisyon materyèl pou moun sa yo kòmanse genyen yon lavi an kalite, an kantite. Paske moun sa yo deja genyen richès anndan tèt li yo. Konprann nan kominyon ak Bondye. Se konsa, mezanmi, tout zanmi m yo. Ki pwoblèm sou tout moun ki pa gen bon konprann? Ki pwoblèm moun ki pa gen bon konprann, ki yo rele tèt yo tankou kretyen? Pwoblèm se ki moun sa yo te tonbe nan twonpe. Plizyè moun, anpil moun deja di, mwen deja resevwa batèm Sentespri, men atravè rezilta sou lavi moun sa yo, n ap obsève ke moun sa yo potko resevwa batèm Sentespri. Paske moun sa yo te tonbe nan twonpe. E moun sa yo ap chache lavi an kantite, nan sans fizikman. Moun sa yo ap mache nan ilizyon, atravè yon lafwa nan santiman. Dyab la travay ak santiman. Dyab la pa genyen entelijans, pa vle itilize entelijans. Dyab la vle ki lòt moun itilize lafwa nan santiman, paske kè nou se twonpe, tankou li menm. Lè yon moun tande pawòl Bondye, epi moun sa yo deside mete nan pratik, sa vle di moun sa yo tande, moun sa yo tande pawòl Bondye, vwa Bondye, paske pawòl Bondye se vwa Bondye. Pawòl Bondye gen pouvwa. Lè sa a, moun sa yo tande pawòl Bondye, lè sa a, moun sa yo kòmanse medite sou pawòl Bondye epi deside mete nan pratik akòz lespri li yo. Lè sa a, tout bagay ap kòmanse soti byen. Lè sa a, w ap genyen richès. Imedyatman, alè, w ap resevwa. Soti nan moman ki w ap resevwa batèm Sentespri, w ap resevwa yon richès anndan tèt ou. W ap se yon milyonè nan sans espirityèl. W ap se moun pi rich sou lemonn, paske ou deja genyen Lespri Bondye a anndan tèt ou, k ap gide lide ou, k ap lide lespri ou, k ap gide kè ou, k ap gide tout santiman ou, k ap gide tout lavi nou. Lè sa a, ou ap gen richès. Lè ou gen richès anndan tèt ou, se konsa, deyò lavi ou, tout bagay ap koumanse soti byen. Se menm bagay ki te rive, pa egzanp, ak Abraram. Pawòl Bondye di nan chapit Jenèz, chapit 12 nan liv Jenèz, ki Bondye pale ak Abraram, lage tout latè. Epi Abraram te deside fè yon alyans ak Bondye. Epi li te deside obeyi pawòl Bondye, li te tande, epi li te mete nan pratik. Lè n ap obsève chapit 13, pawòl Bondye di nan tèks biblik ke Abraram te genyen anpil richès Li t ap genyen plizyè ajan, lò. Poukisa Abraram te genyen plizyè richès? Paske Abraram, anvan Abraram t ap genyen richès anndan tèt li. Sa se yon bagay mèveye, yon bagay ekstraòdinè. Mezanmi, mezanmi, lè ou resevwa batèm Sentespri, ou kapab gen sètitid. Nenpòt sitiyasyon w ap pase, Bondye va gide w pou ou genyen yon lavi an kantite ke li deja pwomèt nan Levanjil Jan chapit 10 epi vèsè 10 epi vèsè 10. Demen n ap kontinye pale sou tout bagay sa yo. Se pou Bondye beni nou tout akòz lafwa entelijan, yon lafwa ki w ap itilize rezon ou, se pa santiman. Se yon lafwa ki w ap evalye, ki w ap verifye tout bagay sou pawòl Bondye. E w ap pran desizyon nan yon fason konsyan, ki se lafwa entelijan. Se pou Bondye beni nou tout, jiska demen nan non Senyè Jezi Kris. Amèn.